Anpil nan nou kapab rete kwè l depi w pale de spò, ou wè foutbòl, ou wè gym, ou wè baskètbòl et tant d'autres. Men pa kont, e nou menm jodi a nou gen le plezi pou nou viv e 3 ti jèn sa yo k ap egzèse jimnastik chak aprè midi nan lanmè Magròt. Nou te gen plezi pou nou te asiste yo alò ki t ap fè yon trè bèl seyans dantrènman. Ebyen 3 ti jèn sa yo aprè ti pale ke nou te fè avèk yo, te kapte yo di nou ke yo menm yo se dansè, yo gen gwoup dans yo ke nou menm nou pa plase pou nou site non gwoup dans yo e ke yo menm yo toujou ap fè cho lè yo sou stage, se sak fè chak aprè midi yo toujou pran ti plezi vin bò sab lan la, vin fè cho, vin fè soperiye. An nou swiv kèk ti egzèsis ansanm avèk jèn sila yo. Plis elegans, plis bonte, plis stil nan sa w ap fè a. Se sa antre yo ke yo t ap diskite, kote youn ap pote kritik pou lòt, y ap di non, se pa konsa, fòk ou mete plis stil, fòk ou mete plis bote nan bagay la, konsa nou kapab rive kapte atansyon piblik la. Ou te kapab sezi tande kijan yo menm yo t ap pran desizyon antre yo, byen ke yo gen moun ki an tèt yo, men yo menm pandan seyans dantrènman sa, se te toujou youn veye sou lòt. Alò nou menm, nou te mande yo fè ti pale wi nan mikwo nou, men malerezman yo pa ta aksepte pou pale nan mikwo nou, paske yo di gen moun ki sou tèt yo, yo pa ka pran desizyon sa yo pou kont yo. Nou menm, sa nou genyen kòm misyon, se ankouraje tout jèn, kèlkeswa domèn, kèlkeswa sa w ap fè a, depi l bon, nou di fòk nou vann imaj sa yo pou lemonn kapab wè ke nou gen talan lakay nou. Se te Billy Lafrance nan mikwo Rezo Nòdwès.